M se yon ougan makout, an menm tan tou m ka di w sa m fè, m se yon gason. Pase sa m di m se yon ougan makout, m di w m se yon gason. Pa gen de ougan, mwen menm e ti nèg mòn mwen ye. Ki diferans ki gen nan de tip de ougan sa yo? Ki tip ki gen nan de. Ki diferans ki gen? Non, pa gen yon pwen de diferans non. Paske nou chak bezwen yon branch. Mwen menm m ka bezwen yon ougan makout, yon ougan makout ap bezwen yon ougan sogwe. Yon ougan sogwe tou bezwen yon ougan makout. E m ap tou di sa anndan vodou tou. Kèlkeswa ougan sogwe a, manbo a sogwe a ki pa gen respè pou yon ougan makout, m ap di l chache kote pou l met kò l paske ougan makout la te kreye la anvan nou. Si w bezwen fè yon bagay, se ougan makout la pa li pou w pase pou ka fè sa w ap regle a. Asogwe a bèl se vre. Mwen menm pèsonèlman m se yon ougan asogwe paske mwen menm m rele non pa m se twòp koutè bon ougan. Wi, m se yon asogwe. M kwè m se yon asogwe. An menm tan tou, m se pitit Ayiti bon ougan, Philippe, ki se Dèlma 41, se premye. An menm tan tou, ke mwen menm pèsonèlman m pa kache di sa tou, ke m ap travay avèk yon dyab lakay mwen tou, ki rele Steve Danton. M travay avèk yon dyab lakay mwen ki rele Steve. Ke m ap di w mèsi, ke pou ti pale sa w te fè ansanm avè nou an. Ke n ap di w mèsi, m kwè kòmsi pou demwazèl ki te mete de twa mo tou wi. Mete de twa mo. Alò, jodi a nou wè ke ou vini, ou ta gen de, yo te vle pou fè gede mouton, men gede a pa vini. Poukisa? Bon, m pa konnen jiska prezan. Gede a granmoun, li fè sa l vle. Se ou menm ki te mande pou te gen gede oubyen se papa w ki te di w fò gen gede? Non, se pa t mwen menm efektivman ki te mande pou te gen gede. So, ou konnen bagay la e konsa l ye. Gede a chwazi moun li vle. Nan moman yo ka bezwen l desann la e li pa chwazi pou l desann la. Pandan m rive lakay mwen, ou ka tande m tonbe. Pandan m nan lari a tou, ou ka tande l monte nan tèt mwen. M panse, si pou l vini, l ap vini. Ou se vodouyizant. Poukisa w chwazi vodou kòm relijyon, kòm mòd de vi? Bon, m panse m leve m jwenn manman m ladan l, m jwenn tout Ayiti antyè ladan l. M leve m jwenn ladan l, se nòmal, oke, m leve nan vodou. M chwazi antre nan rit la paske se yon rit ke m renmen anpil e ki se vodouyizan. Ki byenfè vodou gen nan lavi w? On pakèt bagay. Vodou fè on pakèt bagay nan lavi m ke mwen menm mwen pa ka esplike. Antouka, mèsi bokou, m kontan. Paske nou konnen Bwa Kayiman pa t fèt pou granmesi. Se Bwa Kayiman jodi a ki mete Ayiti kote l ye a. Nou menm k ap sèvi Lafrik Ginen, rasin Ginen, tout lwa Lafrik yo nèt, espesyalman nou ka kouvri tout peyi lemonn, espesyalman pou Ayiti. Ayiti, nou gen yon pakèt moun ki vle detwi nou, men avèk Bwa Kayiman, avèk Bwa Kayiman, avèk Bwa Kayiman, avèk Jean-Jacques Dessalines, yo pa ka defann nou jan yo tiye nou. Yon sèl bagay, m ap mande tout jounalis, nou veye, nou priye. Gade ki kote n ap met pye m chak jou. Lè n soti lakay nou chak maten, nou mete Jezi devan nou, Mari nan do nou, lè 12 disip otou de nou ki jounalis yo. E nou menm jounalis, sa pa deranje m jodi a nan Lafrik la, nan mo yo, mèt ba yon samdi grenn bouji. M trete nou, nou vin ede pèp ayisyen, nou vin ede pèp peyi a. Nou vin filme pou nou lage sou lemond, lemond lòt peyi yo. Ke l ameriken, ke l Lafrans, ke l lòt kote yo, y ap gade kòman nou menm ayisyen, lè n ap trete mò nou yo, kijan nou trete mò nou yo, kijan nou sèvi ak mò nou yo. Humm, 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 sa pa deranje. Paske nou menm, nou pa gen zam, nou pa fè zam nan peyi sa a. Yon sèl bagay, lè nou tiye ti koulèv an nou, nou tiye ti krapo an nou, nou tiye ti koulèv an nou, nou mete nou fè yon chèch ansanm, epi nou fè poud. Poud sa yo, nou ka mete yo nan boutèy, nou lage yo anlè a nan syèl la, epi pouvwa sa a ap degaje l. Epi nou di lavi p ap fini pou Ayisyen. Yon sèl bagay, lavi pa ka fini pou Ayisyen. Mesye jounalis yo, m swete nou kenbe la, kenbe la, pa dekouraje. Epi Lafrik Ginen an rete Lafrik Ginen, sou non Granmèt ki gen bwa sou syèl la, sou tè a. Humm, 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 humm.